ye. Koute sa m di a legliz. Toule twa sa yo dwe sèvi pwòp. Menm jan gade, lè w pral bwè dlo a, ou rale goblè a, premye bagay ou fè ou gad anndan l. Ou gad anndan l pou w wè kisa, si l pa gen salte n ap di a. Ou la sè Mayi? Si l pa gen salte. Lè w fin al rense l, menm lè w te lave l kounye a, si w pral bay moun dlo, ou la sè Lamouz. Menm lè w pral bay moun dlo kounye a, fò w gade anndan l, al rense l. Lè w fin rense l, ou pran ti san. Gade pou w wè si likid ou lave la, si l pa gen yon santi kri. Fò w pran ti san. Ou wè premyèman? Kounye a, ou vide dlo a ladan l. Ou wè twa etap yo? Fò tout kò a byen pirifye tou. Menm jan w pran swen goblè a, fò w pran swen kò a. Menm jan w pran anndan goblè a, fò w pran nanm nan. Menm jan w vide dlo a, fò w pran lespri ki nan ou a. Se li k ap disène pou Bondye ka pale ansanm avè w. Ebyen, moun yo toujou di, se pa anvlòp la k enpòtan, men se lespri a. Èske w la legliz? Nou retire sa k anndan anvlòp la kounye a, se pa kò a sèlman k enpòtan, ni se pa kò a k pi enpòtan, men se lespri a. Kò a, ou te vini an pousyè, w ap ret an pousyè. Men lespri a pa janm lèd. Foubi l, douko l, sa Bondye pa vle a, di chalòm ou, douko l, anpè w ap fè. Talè l vin menm koulè a. Pa achte savon yon mwa oubyen pat la yon mwa pou mele yo, gade, w ap wè ou vin pi lèd ke jan w te ye a. Ann ale! Labib di m, Lespri a se sa ou ye a. Bondye beni w.